Gade yon eta yon peyi. Gad eta yon peyi. M ap repete sa ankò, gad eta yon peyi. Èske Ayiti tounen yon gè? Yon kote se lagè ki gen sèlman? Peyi a tounen, se kankou se Iran a Irak. Nou wè tout moun a zam. Se yon peyi de gang. Se yon peyi tèt chaje. Gad eta yon peyi. Tounen yon savann. Kisa peyi sa tounen la menm? Tout nèg avèk yon zam. Se kòmsi tout moun o konba, nan lagè. Waw! Ala Ayisyen mechan ak tèt yo papa. Ayisyen si mechan ak tèt yo. Hein? Se nan sa pèp nwa sa ki so enbesil, ki mete tèt yo nan sa. Son pèp ki so enbesil, ki trè enbesil. Ayisyen trè enbesil. So, Ayisyen ap tiye Ayisyen parèy yo, nwa parèy yo, malere parèy yo. Y ap tiye pwòp sè yo, pwòp frè yo, pwòp fanmi yo, pwòp zanmi yo, pwòp kamarad yo. Chyen manje chyen. Waw! Se nan eta sa a nou mete tèt nou, gade Ayisyen. Se pa moun ki mete tèt nou nan sa, se nou ki mete tèt nou sa. Menm lòske yo ta fòse nou, yo ta di nou fè sa. Nou ta dwe pran konsyans. A kisa nou sanble la? So tout moun ak zam, se yon peyi de gè. Epi a kiyès y ap fè gè ankò? A tèt yo, a pwòp tèt yo. Ayisyen ap devore Ayisyen parèy yo, nwa parèy yo. Konbyen fwa ou wè yon blan atè? Konbyen fwa ou wè yon milat atè? Pèsòn atè. Se malere yo ou wè ak atè. Se ankò yo menm wi k ap manje parèy yo. Lè yo parèt, yo lage ti malere a ki pa nan anyen avèk yo. E yo y ap blayi atè. Timoun ap kouri, pa gen kote pou yo rete. Yo pa ka dòmi nan kay yo. Men kote sa ap mennen nou? Kisa sa ap fè pou nou? Ooh, bat chyen an tann mèt li. Sa se enjistis. Bondye wè nou. Bondye gen kontwòl sa n ap fè. Mesye, pa kwè sa n ap fè a, se la l ap rete. Kèlkeswa moun ki dèyè sa, kèlkeswa moun li ye a, sa ki enpòtan, se ke Bondye wè nou. A, pèp la degwa pa wè nou. Pèsonn pa degwa wè nou. Pèsonn pa wè nou. Men sa ki enpòtan, Bondye wè. Pa gen anyen ki kache pou Bondye. Bondye wè, li gen kontwòl nou. Se sa n ap fè peyi a. Se nan eta sa nou met peyi a. Ayisyen, nou met tèt nou nan eta sa, nou met peyi a nan eta sa. N ap fè gè kont kiyès? Kont kiyès menm n ap fè gè? Hein? Ayisyen manje chen nan syèk sa. Manje chen. Pèp parèy nou. N ap kraze pèp parèy nou, nwa parèy nou, malere parèy nou. Se malere n ap tiye. Nou tout la ki avèk zam sa yo, se malere nou ye. N ap tiye malere parèy nou. Pran konsyans, mesye. Nou gon dyab avèk nou, nou gon demon vrèman avèk nou. Sa pa fouti imen sa n ap fè a. Kòm m toujou ap preche, m ap toujou di Ayisyen pa renmen tèt yo, yo pa renmen parèy yo. Ayisyen pa gen love, pa gen amou pou tèt yo, pa gen amou pou pèsonn. E sa m toujou ap di a wi. Se paske Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo. Mwen ta renmen rete kwè si yon pèp te renmen tèt li, te renmen parèy li, yo pa t ap fè peyi a eta sa. Kisa nou fè peyi a la? Gade eta yon peyi. Mesye, libere pèp la non, libere peyi a non, libere tèt nou. Menm nou menm ki a zam sa, nou pa lib. Paske nou mete tèt nou nan esklav. Moun ki dèyè sa, moun k ap fè nou fè sa, l ap fè nou fè tenten. Alafen n ap peye sa. Gade jan yon pèp enbesil, gade jan yon pèp idyo. Gade nou se yon pèp gwayil. Nou kite moun fè nou sa. Nou kite moun ap ba nou zam kenbe pou n ap tiye kiyès ankò malere yo. Yo menm yo ret dèyè, yo menm y ap bwè lajan yo. Y ap ba nou de twa goud. Nou avèk sapat nan pye nou. Nou sal nan lari a, epi n ap tiye moun. Mesye, pran konsyans non. Omwen chita pale a tèt nou, youn pale a lòt non, di nou pran konsyans mete zam nan atè. Se pèp la n ap fè kouri ankò, pwòp tèt nou wi. Se sè nou wi n ap fè kouri. Nou gen sè nou la, nou gen ti sè nou, nou gen frè, nou gen zanmi, nou gen kouzen, nou gen frè, nou gen zanmi. Ladan yo n ap fè kouri. Nou gen manman nou. Mesye, pran konsyans non. Lè fini a di n ap fè revolisyon. N ap pase pèp nan betiz, n ap pase moun nan betiz. Mesye, mesye, bon, menm lòske yo va di nou, pran konsyans non. Al fè yon ti chita reflechi non pou wè se pèp la, se tèt nou n ap fè sa. Bon, e pa menm pèp n ap fè sa non. Se a tèt nou n ap fè mechanste. Se tèt nou ankò n ap fè mechanste, mesye. Men tèt nou. Nou menm tou, nou mete tèt kò nou nan mawon. Nou menm tou, nou esklav. Alò, bon, ok, si tout pèp la pran pati, tout pèp la mouri, n ap tiye yo, e nou menm? Nou ta renmen sèlman ap viv nan peyi a, kòman n ap santi? Kòman n ap santi kò nou? Mesye, pran konsyans. Se just konsyans pou nou pran. Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo, yo pa renmen pwòp tèt yo. Mwen te kwè si te renmen pwòp tèt nou, e pa sa nou ta fè peyi a, mesye. Nou pa gen anyen n ap defann, nou pa gen okenn revolisyon nou ap fè, nou pa gen anyen n ap fè vre. Nou just gen yon dyab, yon demon avèk nou, k ap fè nou fè tenten. Bon, gade eta nou. Bon, mesye, gade eta nou, mesye. Nan zam. Nou menm ankò, nou pa santi nou wont, nou pa santi nou nan esklav, nou pa santi kòmsi nou mare tèt nou. Pran konsyans. Ayisyen se yon pèp ki enbesil. Kounye an, poutèt y avèk gwo zam sa yo nan lari, yo santi yo chèf, enbesil yo. Yo kite lòt moun ap ba yo zam nan lari ap fè, epi yo menm, yo kache kò yo yon kote, epi yo voye yo menm devan. Yo se yon enbesil, mesye. Nou menm ki ti pèp nwa sa, malere sa, nou sot an pwovens, an pwovens, malere, dèyè chire, epi nou kite moun ba nou zam pou n ap kraze yon pèp. Nou kite lè gran ap ba nou zam pou n kraze ti malere parèy nou. Fanmi nou, n ap fè kouri ankò. Manman nou, sè nou, gen nou menm se kouzen nou n ap fè kouri, pwòp kouzen nou. N ap brase pèp la, epi n a zam, epi n ap manje chodyè diri, manje espageti nan lari, manje manje sal nan lari, epi mache sal nan lari avèk zam nan men nou. Nou nan esklav, n ap fè pèp la kouri, fè pèp la ale peyi etranje lòt kote, y ap maltrete yo, pa menm ka antre menm. Epi yo pran peyi a non. Epi wè menm nou menm nou pa lib, nou pa lib mesye, nou pa lib tou. Kwè nou pa lib, mesye nou pa lib. Di m sa nou vle, nou pa lib tou. Nou nan esklav tou mesye. Si ta pran reflechi, ta pran peyi a pa bon jan li a, nou kwè peyi a pa ka rete konsa. Nou menm tou nou pa lib. An nou panse e pèp la n ap fè mechanste? Tèt nou nou fè mechanste mesye. Kwè nan sa nou fè tèt nou mechanste. Nou pa fè pèsonn. Bon, moun ki pati nan peyi etranje, bon y al viv. Nou menm, anben rete avèk zam nan men nou nan, mache nan raje a non. Gade eta peyi a. Gade eta peyi a. Mache sou malpwopwete, sou fatra, a zam nan men nou, sapat nan pye nou, dèyè chire, epi y ap ba nou de twa goud, manje patat nan lari a, manje yanm. Nou sot an pwovens, manje yanm. Manje diri, manje sòs pwa, epi zam nan men nou, epi al kouche, dòmi, leve, fè menm bagay, fè pèp la kouri, pa konn kote pou met kò li. N ap swe nan lari a, nou konnen nou chèf. Sa se yon bagay enbesilite. Di moun ki ba nou zam sa yo, di moun ki ka fè nou fè sa, di nou pa fè sa. Di yo se pa fè yo menm yo pa pran la. Poukisa yo menm yo pa pran lari a tou yo menm? Les grands, epi yo menm y ap fè nou fè tenten nan lari a. Y ap fè nou fè esklav tèt nou. Mesye, sa pa fèt non. Kèlkeswa moun ki dèyè sa, nou konnen, nou konnen kiyès k ap fè n fè sa. Yo menm yo rete pwòp, ak kostim, yo fre, yo kache dèyè, epi yo mete nou sal nan lari a, nan solèy la, ap mache, fè nou moute. Se yon bagay dyab li ye, mesye, se yon bagay demon. Sa li la. San, n ap bwè san, n ap boukannen moun, n ap boule kay. Sa l fè pou nou? Yo menm, yo nan frechè, e moun sa yo ki voye nou la, yo nan gwo kay yo, yo nan friz, y ap friz, sa ki nan peyi etranje, sa ki Ayiti tou k ap friz, nou menm nou nan solèy la, nan gwo zam nan men nou, nou se yon esklav, n ap pote yon chado, n ap pote yon fado nou menm, se yon fado n ap pote la, nou pa wè sa? Se yon fado, nou gen yon gwo zam nan do nou, n ap mache nan lari tiye moun, boule kay, fè moun kouri, fè sè nou kouri, fè kouzen nou kouri, fè fanmi nou kouri, fè zanmi nou kouri nan lari a. Epi lè fini nou konn se yon bon bagay, demen se vle ke nou leve nou dòmi nou manje patat, manje yanm, manje maymounen, epi mete sapat nan pye nou pran lari, mache nan fatra, zam nan men nou, epi demen se vle moute nan kamyon, nan kamyonèt yo, nan tap tap yo fè menm bagay la, bat moun, mete dife fè moun kouri, demen se vle fè menm bagay la. Sa sa pou fè nou? Kisa sa fè pou nou? Nou chèf, n ap tiye moun, mete san, boule moun, boule kay, kouri, fè moun pran dife, fè moun pou pran lari. Mesye, mete zam nan atè non. Remèt li non, di moun yo nou p ap fè bagay sa yo, moun sa ki voye nou an. Bon, e pa pou kont nou nou ye. E pa nou k ap fè l, mesye. Y ap fè n fè enbesilite, sa fè m di Ayisyen enbesil, nou enbesil. Si n ap fè bagay sa yo, nou sòt a pwòp tèt nou. Nou met pwòp tèt nou nan esklav, mesye. E tèt nou nou esklav la. Poko janm wè yon peyi, yon pèp sòt konsa, yon pèp enbesil konsa, pèp nwa sa. Ki pa janm lage yon peyi, li konnen se yon bon bagay l ap fè. Mesye, ki kote sa ap rive? Bondye wè nou. Lòske nou wè Bondye pa di nou anyen an, li wè nou wi. N ap peye pri a, mesye. Mesye, repanti non. Bay pèp la yon chans, ba tèt nou, bon, m p ap menm di ba pèp la yon chans, ba tèt nou, paske nou met tèt nou nan esklav tou. Nou nan esklav nou menm. Nou menm k ap fè sa, nou nan esklav tou. E nou ki nan esklav, e nou k ap kouri, nou panse e pèp la n ap fè kouri, n ap fè tèt nou kouri tou. Paske nou pa lib. Nèg ki ba w zam sa a, nèg k ap fè w fè tenten an, li menm l ap pran frechè, li ret dèyè a, li fè w fè tenten. Paske li itilize w. L ap itilize w pou fè pèp la kouri, pou fè sè w kouri, pou fè frè w kouri nan lari a. E sa l just ap fè. Ou konnen w wa ou menm, ou konnen w paske w gen yon zam nan w bon. Nenpòt moun ki pran pouvwa pou egzèse pouvwa, se yon enbesilite li ye. Vwala, si w te gen pouvwa tout bon, e pa la itilize, ou t ap itilize fòs. Moun ki gen fòs la, rete kalm. Ou pa gen fòs vre. Moun ki gen fòs la, l voye w fè tenten li menm. Paske w gon zam, l ap fè w fè tenten, ou rete avè l. L ap fè w fè pwòp manman w kouri, pwòp matant ou kouri, pwòp kouzen w kouri, pwòp sè w kouri, pwòp tèt ou, ou menm w ap kouri tou wi. Paske w wè menm nou menm, nou chen manje chen. Sa gen yon kan, sa gen yon lòt pati, sa gen yon gang pa l, sa gen gang pa l, youn ap kouri dèyè lòt. Mesye, what? Sa n ap fè a tèt nou la? Fon ti reflechi non, sa n ap fè a tèt pa nou? Kisa n ap fè a tèt pa nou la? Poukisa nou met tèt nou nan esklav? Oh, m sezi. Esklav sa pa janm fini. Esklavaj sa pa janm fini vre. Nou met pwòp tèt nou, pèp nou, pèp, pwòp, pèp, tèt nou, pèp nwa sa a. Nou met tèt nou nan esklav ankò. Mesye, pa gen youn ki, nan nou youn ki ka pale a lòt, pran konsyans pou di mesye, ann bay vag. Sa n ap fè a se yon tenten n ap fè. Nou hold yon pèp, nou kidnape yon pèp konsa. Nou kidnape tèt nou tou, hein. Ou konn sa, e sa nou fè? Pwòp tèt nou, nou kidnape. Lage pèp la, lage tèt nou. Ayisyen pa renmen Ayisyen, Ayisyen pa renmen pwòp tèt yo. Nou pa renmen tèt nou. Nou just pa renmen tèt nou. Mesye, si m ta gen yon mesaj pou nou, se sa m ap di nou wi, nou pa renmen tèt nou. Paske nou nan esklav tou. E se pa pèp la nou mete nan esklav. Nou nan kouri tou. Fon ti reflechi gade pwòp tèt nou. Gade pou wè si nou pa nan kouri tou nou menm. Nou nan kouri a tèt nou ankò. Alò n ap fou nan lari a, nou fou nan lari a konsa mesye. Vin tounen yon moun ki fou nan lari a mesye. Nou fou. N ap fè pwòp tèt nou kouri nan lari a. Nou fou tou. Lè n ap kouri moute desann, n ap fè moun kouri. Nou kouri tou, nou fou. Nou fou. Se yon pakèt moun anraje nou ye. Alò nou tounen anraje mesye. A pwòp tèt nou. Kalkile, fon ti reflechi pou wè si sa n ap fè a, si l gon, si nou pran konsyans vre, si l gon sans. Si l gon sans. Menm lòske yon dyab, yon demon ta di nou fè sa mesye. Fò n ta di demon an al fè tèt li sa anvan. Mesye, pran konsyans. Dènye pawòl m ap gen pou nou, mesye, just pran konsyans. A tèt nou. Libere tèt nou, e tèt nou pou nou libere, nou bezwen libere pwòp tèt nou. Nou, e pa pèp la nou kenbe an otaj, se tèt pa nou, paske nou nan kouri tou, nou nan kouri. Libere tèt nou, mesye. Ba tèt nou yon chans. M pa p menm di ba peyi a yon chans non. Paske kiyès ki peyi a, se nou menm. Si peyi a se yon non, ba pwòp tèt nou yon chans. Paske pandan n ap fè sa, tout lòt moun sa yo nan lòt peyi, lòt peyi yo ap mache byen. Peyi yo bèl, peyi yo pwòp, nou menm n ap mache nan fatra. Nou sal. N ap manje nan salte a atè a. Yon zam bò kote nou. Yon bout mamit nan men nou, n ap manje, nou santi n bon. Epi lòt yo nan frechè, kòm m di nou. Epi yo voye nou nan lari a nan solèy cho a, fè moun kouri. Nou, bon mesye, pou reflechi, pou n ap met dife nan kay, pou n ap fè moun kouri pa konn kote pou met kò yo. Sa sa fè la? Sa l ap fè pou nou? Bon, ok, fè l, sa l ap fè pou nou alafen? Bon, mesye kalkile. Bon, men si yo te tiye tout moun ki nan peyi a, nou menm n ap viv? Pa gen moun ki vini viv pou toujou sou tè a. Bon, men lòske yo pa ta tiye w, jan w ap tiye moun, bon, w ap mouri tou ou menm. Ou gen pou mouri. Bon, e lè w fin fè sa, sa pral pase? Kote konsyans ou prale? Kote w prale menm lè w fin fè sa apre sa? Ou pa viv etènèl sou tè a. Pran konsyans. Just pran konsyans. Pran konsyans. Konsyans nou pou nou pran, mesye. Ok, di, lè nou fin fè tout sa, apre sa, e apre? E apre? Bon, ok. Fè moun kouri moute desann nan peyi a, e apre nou menm? E apre? Apre? Kisa pral pase? Kisa k ap rive nou nou menm? E apre nou menm? E nou menm? Ok, e nou menm? Kenbe yon peyi nan otaj, kenbe tèt nou nan otaj, e apre? Mesye pran konsyans. Si n ta fè sa, l t ap bon wi. Si n ta di moun sa ki dèyè sa k ap fè, nou konnen moun sa ki sa. Nou konnen gen yon men ki dèyè sa. Pa jwe wòl enbesilite sa pou moun sa. Pou moun sa yo k ap fè nou fè sa. Paske y ap fè nou fè pwòp sè nou, pwòp manman nou, pwòp matant nou, pwòp fanmi nou kache pwòp tèt nou. Mesye, mesaj sa se pou nou. Pran konsyans, ok. Se te mesaj sa pou nou. Bondye avè nou.